toujou mantalman, èske anpil Ayisyen pa toujou anchene? Bon, sa se yon gwo koze. Bon, m pa p reponn kesyon sa a pou m pa lapide. Non, paske yo pa aprann nou, yo pa ta aprann nou pou nou, kòmsi, si w sot yon kote, ann di ou te si la a, ou pa t bon, ou rive la a, ou fè yon pwogrè. Èske ou pa ta dwe selebre pwogrè sa w fè a, apre sa pou w ka monte pi wo? Bon, mwen, ban mwen di sa, m ap ba w egzanp. J'ai vécu à Cuba, m te etidye la. Ou konn chita avèk Kiben epi kèk zanmi ayisyen, on boutèy wonm lan. Tande, on boutèy wonm. Nou fè nwit lan n ap bwè wi. Plezi, mizik, on boutèy wonm. Ou konn kijan n bwè l? Sou tèt ti bouchon wonm lan. Ou pa mete l nan vè non. Ti tèt bouchon wonm lan. Bon, kòm pa t gen kovid, e zafè lè n sòti nan bouch youn l al nan lòt. Oke? Se ti tèt bouchon wonm lan. On nèg on gwòg, on lòt nèg on gwòg. Apre sa, n di fò n kanpe la, ann bay de blag, ann danse. Apre 5, 10 minit, nou di on lòt pas ankò. Nou fè nwit lan, on boutèy wonm. Lè boutèy wonm lan pral rive anba, on nèg di al chache on ti ji poud yo, on ti bagay, ou mete li, epi ou met wonm ladan l, ou rele sa kòktèl. On punch, on kòktèl. Ou rele l punch. Wi. Te gen yon ti punch nan ti sachè sa yo, m pa konn sonje kijan yo te rele yo. Ti sachè poud sa yo, ou mete yo nan dlo, mete glas, punch, epi ou vide rès wonm lan, biw! Ah monchè, kòktèl. 5 nèg sou wi nan boutèy wonm lan. Ah.